Hello hello kòman nou ye se zanmi nou Frances ki antre nan kay la avèk yon nouvo videyo pou nou. Jan nou kap gade sou tab la la mwen gen floutiya ki rache epi floutiya ki pa rache mwen te jis kite sa m poko rache yo pou m te kapab montre nou sa ki pa rache yo. Ok epi nap gade mwen gen yon krema yon Nestle krema nou kapab wèl byen epi nap wè foto floutiya sou li se li menm map itilize poum kapab fèl aprè sa nap wè mwen gen sik sou tab la ok nou pati. Map itilize krema m nan nan bòl sa. Epi, m ap pran yon ti sik tou piti. Ok, m ap melanje yo ansanm, byen melanje. Ok, sik mwen an fin melanje avèk krèm mwen an. Kounye a, mwen prale vide l sou floutiya m nan. Kounye a, m ap melanje yo ansanm. Ou ka toujou fè ti bagay sa tankou ou anvi manje yon bagay dous epi ou gen dwa ap gade televizyon epi ou fèl ou manje se trè trè bon. Men ni nou wè li genyen anpil anpil krema. Ok, mwen pap itilize rès la. Mwen wè sa bon. Men ni cheri m yo, kounye a li bon pou manje. Epi mwen pral chita m ap gad televizyon epi m ap manje ti afè m. Gen de pafwa lè w vini sot travay nan aprè midi ou jis bezwen bagay pou manje, ou pa bezwen al manje gwo manje, ou ka fè l pou manje, ou pa bezwen di se sèl blan, sèl lòt moun ki ka fè li, se gran nèg ki ka fè l, ou ka fè l tou sof ke depi w achte ti krema sa, jan m moutre nou an l deja, epi n ap wè foto flouti a sou li ki rache, epi jis yon ti sik epi ou fè li, li bon. Se vrèman vrèman bon. Mwen envite nou vin manje avè m. Se te zanmi w Frances, m ale n ap rewè nan yon lòt videyo. Babay!